Lavi s on bwat sekrè ki ranpli ak sipriz. Ou te mèt se le pa pou abouti konnen sa demen ap pote, sa s on gwo verite. Chak jou kan ou leve, fò w di Bondye mèsi. Ou live. Paske yon jounen pa janm fini pase san w pa tande anmwe. Pran bon pwochen kale, pèsonn pa konn kote, s on dezyèm verite. Antann nou. Yes. Sa k ap fèt, mesye? Nou live la. Jodi a, nou gen yon special guest avèk nou. And nou gen yon sitiyasyon espesyal k ap devlope la tou, antre Ayisyen ki t ap eseye rive bò isi an. And bagay yo konplike, yo voye anpil moun retounen, yo maltrete yo tou. Nou wè imaj yo. Sa fè Ayisyen mal anpil, man. Sa prezan, men. E bagay yo konplike. I don't know, man. Anpil fwa ou oblije mande tèt ou, poukisa, man, se Ayisyen toutan, man? Nou toujou gon bagay ki ap rive nou, man. I don't know. Nou gen piti avèk nou la jodi an, ki s on frè and ki enterese tou avèk sa k ap pase Texas, a moun ki retounen Ayiti yo. Jodi a la, nou pral fè yon ti pale, man. Almando, sa k ap fèt? Nèg la, ou konnen. N ap gad bagay yo menm jan, menm jan m ap gad bagay yo la, men, nan moman an. Yo fè nou mal, moun ap poze n kesyon, sa n ka fè, sa ou ka fè, men menm nou menm tou, nou parèt enpwisan devan sa k ap fèt la, nou pa wè sa pou n ta fè, menm, bagay yo tris. Yeah. Sa di nou la, n ap priye Bondye, n ap priye Bondye, nou konn priye. Yeah, ba yo. Se sa k ap fèt, premye fwa ou vini nan emisyon an, and Monchè. Mwen regrèt se pou sa n ap vin pale jodi an, men se sitiyasyon difisil sa. Non, ou konnen nou tout se Ayisyen, nou oblije. Quand il s'agit de Ayisyen, nou tout konsène, ou konprann sa m di w la. Sa k ap pase an, kit ou se Ayisyen k ap viv isit Chili, nan kèlkeswa peyi an, ou gon bagay pou wè ak sa, ou gon bagay pou di, ou konprann? Bagay la konplike, man. Li just terib, ou konprann? So, mesye, nou wè imaj yo. And si n pa gon fanmi, nou gon zanmi ki gon fanmi ki, m ta ka di, gen yon moun ki nan sitiyasyon an, swa l Texas, swa l retounen Ayiti, swa, m ta ka di yo rantre bò isi an. And bagay la terib. Premyèman, nou gade imaj yo kòmsi kote, like, de militè, jan m ta ka di an la, ap kouri dèyè moun yo sou cheval, men ap lanse Se sa ki pi di, paske lè w ap gade sa, e kòmsi li fè w reviv esklavaj ankò, ou konprann? Lè w ap gade kòmsi avèk whip yo, lè nèg yo ap kale Ayisyen k ap eseye antre yo, se ke nèg yo pa menm fè okenn krim, yo pa menm komèt anyen, epi pou wè y ap rale frèt, y ap kale yo, y ap tape yo, e sou cheval, si n konn ap gade kèlke movie tankou Roots, ou wè se menm reyalite an, menm bagay lan, menm w ap wè, w ap gade, e antanke Ayisyen, si w gen san, si w gen san ayisyen, sa ap fè w mal kanmenm. Yeah, man, bagay la just, it just terib, man. M gade imaj yo, man. M gen moun ke m konnen ki gen moun ki nan sitiyasyon, alò m pa konnen si m ta ka di w yo nan sitiyasyon kòmsi yo te ba yo kou, ou di mwens yo te lanse yo an, men m pa wè yo nan foto tou. M pa gen de moun ki di m yo, moun sa k nan foto sa se moun li. Men sepandan nou, li trè tris, li fè mal, konprann? So, m wè de imaj tou, moun yo voye retounen Ayiti yo menm, moun yo, sitiyasyon an trè kritik, moun yo, m ta ka di w, ap plenyen anpil, so moun yo ap di w ke li depanse tout sa l te genyen, men gen de moun ki kite Ayiti trè lontan, and jodi a la pou y ap retounen nan sitiyasyon sa, li just konplike, man. Just fò w pa ta gen kè pou w pa ta konprann. Men si w swiv byen, Etazini ap kouri dèyè 9 a 10 mil Ayisyen, tandiske pa twò lontan yo aksepte 37 a 30, 35 a 37 mil Afganistan. Epi nou menm, nou gen pwoblèm politik lakay nou, yo fèk tire yon prezidan, epi n fèk gen yon tranbleman de tè, avèk 7 pwen konbyen ki pase, Ayiti poko menm rekouvri, e l te gentan gen pwoblèm politik deja, prezidan nou fèt asasinen anba. Ou konprann? Sa vle di yo ta sipoze, e nou la nou anba pye yo, ou konprann? Si Ayiti eta sa, e Etazini se youn nan konplis yo. Grand puissance yo like tankou Canada, la France, e ou konprann avèk tant d'autres ankò, yo se youn. Paske apre yon tranbleman de tè, yon prezidan asasine, epi tant d'autres ankò plen zam, politik an Ayiti deja pa bon, peyi an pa bon, pa ofri anyen. Fò yo te espere ke nou t ap chèche lavi e se yon bann inosan, se yon bann moun k ap chèche viv. Ou konprann sa m di w lan? K ap chèche pen pou yo mete nan bouch pitit yo. W ap gade de seri de moun avèk timoun 1 an, 2 zan, kèlke mwa, epi k ap travèse dlo, ki travèse de Chili, 6 peyi, 7 peyi, pou rive bò isit lan, sa trè di. Ou konprann? M tande se nenpòt prèske like 11 peyi men moun yo. Wi, ke sa depan de kote moun nan sòti an. Ou konprann? Sa depan si l sòti Brezil, fò l pase pa Bolivi, fò l pran Ekwatè, Ekwatè, tant d'autres ankò, ou konprann? Costa Rica, Panama, Nicaragua, Honduras. Yeah, moun nan ba tout Amerik, tout Amerik, Amerik du Sud, pou Amerik du Sud rive Amerik Santral pou rive Amerik du Nord. Yeah, man. Yeah, men bagay sa li tris sèt, men m konprann ka Afganistan, m konprann ka pa Ayiti an, men sa k fè yon ti jan mal, paske de ka sa yo de ka diferan. Ka pa Ayiti an, se paske Etazini toujou ap di ke li se zanmi Ayisyen, e jiska prezan nou pa fè anyen, nou pa bezwen antre nan kontèks sa, men jiska prezan la, kòmsi, menm yon bò tou eseye, fò eseye konprann tou de pati a ye. W ap eseye antre sou teritwa moun nan ilegal, fò ou pwoteje teritwa la, men jan bagay ap fèt la, e pa konsa ta sipoze fèt, men yo di m sa k fè bagay la vin fèt konsa, se paske te gen dènyèman la, yo te bloke pi fò moun yo Tapachula, bòdè ki ant Meksik e Gwatemala. Moun yo fè prèske nenpòt 2 mwa la ap tann pou yo bay yon pwotokòl. Pwotokòl la se yon papye yo bay pou yo ka sikile nan peyi a. Yo genlè fin bay moun yo pwotokòl la, yo te kenbe moun yo. Yo lage moun yo an mas, yon sèl kou, tout moun file monte, tout moun al sou fwontyè El Paso an. Kounye a yo vin gen twòp moun pou yo jere. Yo te konn kite moun yo pase la. Men moun yo vin twò mas sou yo la nan moman vin kounye a. Non, pwoblèm nan, ou ka toujou pwoteje teritwa w, peyi w, ou konprann sa m di w, men bat moun yo avèk frèt lan, e tankou sou cheval lan, li fè w wè egzakteman avèk esklavaj. Paske, m byen kwè, sa fè anpil medya pale, epi m byen kwè, menm responsab Homeland Security a te pale sou sa, menm sekretè, e kòmsi dam ki konn pale pou prezidan an te jis pale sou sa, yo di pral fè mennen plis enfòmasyon pou konn de ki lakèl, de ki prevyen, men ou konnen, n ap pase mizè lontan. Depi 1804, nou toujou nan, nou toujou gon istwa, se pa pou byen e pou mal. Men bon, m pa konnen men, chak moun ou rankontre ki pa ayisyen men, sa k ta enterese, ki ta konnen kòman, m ta ka di w, ki konnen istwa Ayiti, ki renmen Ayisyen, ap di w men, poukisa toutan se Ayisyen, poukisa toujou gon bagay mal ki ap rive Ayisyen men? Ou konprann? Imajine w, ok, nou gon sitiyasyon ensekirite ki pa janm ka rezoud. Sa nou pa bay pèsonn moun responsab, se dirijan nou yo. Pandan w nan ensekirite a, swa w gen yon siklòn, swa w gen yon tranbleman de tè, swa prezidan an mouri, swa kidnapin nan ap kontinye. Men kounye a la w tande men, imajine w jan y ap chase moun yo. E kòmsi mwen m pa inyore ke yo te ka di yo swa pa vin la oubyen pa vin la. Non, Ayisyen pa tande tou. Ou wè sa m di w lan? Wi. Men sa pa anpeche ke se konsa pou w fè l. E m gen enpresyon yo pa t imajine ke imaj sa yo t ap sòti. Non, imedyatman ke ou frape, ou mande, yo pa ba ou frape, yo pa ouvri pou ou, fè m konfyans. W ap pase pa lafòs. Malgre ke m pa dakò jan yo boure an, jan yo parèt pa anpil lan, an grand kantite, lè w parèt a 10 000, 15 000, yon sèl kou, men tout moun vle rive, tout moun ta renmen rive. Ou konprann sa m di w lan? Tout moun ta renmen rive. Yo pa koz okenn krim at least ou ka pwoteje yo, ou ka di yo w ap voye yo tounen oubyen w ap fè kèlkeswa sa w ap fè avè yo an, men ba yo swen. Si yo vini, yo sot mache tout mache sa yo grangou, ou pa menm ba yo manje, ou pa pran swen yo, kite yo anba yon pon, gen dlo, gen lapli, ou konprann sa m di w la? Tandiske w se grand pwisans, ou se premye peyi nan mond lan. Ou konprann? At least pa kite yo rive sou bòdè w lan menm, pa kite yo rive kote ke pou sou bòdè Etazini an, kanpe yo yon kote, mete yo la an detansyon, pran swen, Panama, fè depi Guatemala. Ou konprann sa m di w la? Eseye tande yo, eseye konn pwoblèm nan. E yo konn pwoblèm nan deja. Yeah, bagay la konplike, mesye. Konbyen mwa nou gen depi earthquake la pase? 2 mwa, prezidan asasine, konbyen tan l genyen? Men se pa janm gen stabilite politik an Ayiti. Ou konprann? Bon, mesye, nou gon reyalite kounye a la, gen anpil Ayisyen ki gentan retounen. Gen ki nan de sitiyasyon difisil. M wè de imaj kote nèg yo trè vyolan. Gen de nèg k ap pale men, nèg ap kriye. Gen de nèg yo di yè, yo di nèg yo bat yon pilòt. Yo di tou ke. Tout sa frustration. Exactement. Yo di konsa ke li, I don't know man. Ou vin pa konn sa pou w di. Ou pa konn tout sa posib ke, bay imajine w, nèg la fin fè tout wout sa, men nèg la toujou, li pa, jiska prezan gen pi fò nèg yo voye tounen, pi fò moun yo voye tounen, yo pa nan bon sans yo la nan moman. E pa nan bon sans, yo sou le chòk. Tout moun yo depòte kounye a, tout moun ki Ayiti yo, tout moun ki nan wout lan, moun sa yo ap pran yon nonb de tan pou sans yo vini, paske anvi rive a avèk e fò nou menm tou ki la deja fò n edike moun yo ki lè yo vini e pa kòmsi se paradi, ou konprann sa m di w lan, pa rapò ke lè moun nan vini fòk li pran men l, fòk li travay, fòk li reyalize sa l bezwen an, ou konprann sa m di w lan, men moun ki vini yo fòk yo pale a moun yo, fò yo di yo jan wout lan di, anpil moun yo vyole yo nan wout lan tou, lè yo fin vyole w, lè yo fin vyole w, yo depòte w met sou li ankò mezanmi, plis ou depanse tout kòb ou te genyen. Sikolojikman ou pa opwen menm. Genyen yo vyole timoun pitit moun yo devan yo prezans yo. Nèg yo kounye la sa yo fè, yo vyole, yo gen zam nan men yo, yo gen tout bagay nan men yo. Depi se timoun nan ki gen 13 an, ki gen laj 13, 14, 15 an, yo pa vle pran granmoun yo ankò, se timoun sa yo mesye yo vyole anba wout lan. Anba raje a. Epi tou mesye bagay yo tris man. Ou vin prèske pa wè kisa pou w di yon moun ki retounen anba sa. M panse, nou t ap di sa talè a la off micro, and gen de moun ki retounen Ayiti ki pral. E kòmsi w voye moun nan nan lanfè a ankò. Gen de moun kareman ki pa gen kè pou l soufri ankò. Kòm li fè anpil efò pou l rive. And an Ayiti nou gon yon pwoblèm, se moun ki ap fè banditism yo ke nou bay plis valè, gen de ladan yo ki pral antre nan bandi, ki pral fè kidnapin nòmalman la. M pa konn si w konprann. Nèg la gentan, li viv tout bagay yo deja and then li wè nou n ap gade yo kòmsi m ta di w moun ki prens yo an Ayiti, se de moun k ap fè kidnapin, se de moun ki m ta ka di w k ap fè tout sa k pa bon yo, and then se yo menm nou bay plis valè, se yo k chèf, se yo k di sa yo di se sa. Bon jan chèf, paske yo menm yo gen kò, yo gen kenpòt san, santèn milye de moun k ap ret tann yo pou yo ba yo zam. Tankou bagay bandi an, kounye la li vin plis ke polis paske gen de moun k ap fè toutè, gen de moun k ap fè de seri de wòl, k ap jwe de seri de wòl nan kò bandi an. Li pa ka tann pou yon bandi tonbe oubyen pou yo, pou yon bandi ale oubyen pou gen yon zam ki vini pou yo ka mete manch long nan men yo. Sa k gen manchèt yo, yo bezwen zam. Sa k ap fè toutè yo bezwen manchèt. Se yon gwo, gwo enstitisyon afè bandi an ye an Ayiti kounye a. So. Tankou jan m t ap di w la, m ta di w pa etone pou wè nan jou k ap vini yo la pou wè pa gen. E bon, te deja gen ensekirite Ayiti, men ensekirite a double paske majorite moun sa yo ki te gentan la pran, ki di w, ok, sa l fè, l fè yo reziyen yo pran wout sa, yo depanse tout avwa yo. Kounye a yo rive anba, moun nan gen entansyon pou l tounen ankò, l ap fè nenpòt vye kou pou l tounen ankò. Men m t ap tann yon Ayisyen t ap pale, yo te depòte l, li di li menm li pap, li pap rete. Sa vle di li menm, kèlkeswa jan sa ye, menm 2 semèn li pap fè Ayiti ankò. Ebyen, sa, imajine, nèg sa pa gen kòb, si l jwenn fè yon kou, l ap fè kou a. Oh wi. But nèg sa, sa ka rive tou, li gen ti resous, li gen fanmi k ka bakòp. Men gen de moun, mesye, moun nan kite Ayiti, and nou konn kòman peyi etranje an ye, pou l te ka rete pou l ta sibveni a bezwen l, li oblije kòmsi m ta di w inyore fanmi Ayiti. Paske jeneralman tout nèg ki renmen fanmi anpil, depi w nan peyi etranje a, li trè difisil pou ou pou avanse. Oh yeah. So, ou toujou gon moun, like, ou toujou gon moun w ap take care, anpil fwa bagay yo se pa bon yo bon vre. Imajine yon nèg ki te nan sitiyasyon sa, ki pa t nan pale a fanmi l, ki retounen, li pa gen rad, li pa gen lajan, li pa gen anyen nan men l. E ou imajine tou, lè l te Ayiti, li te vann tout sa l te genyen tou pou l al swa Chili oubyen Brezil. Tè, Ou konprann sa m di w la? Kounye a, ti tan l fè l travay Chili, Brezil lan, li sanble kòb lan, li pase anba raje a, gen moun ki depanse 6, 7, 8 mil, 10 mil dola, sa depan kijan, a konbyen fanmi ke l ye. Epi tou, ou voye l Ayiti kounye la, li pa gen anyen ditou. Li menm jan avèk moun ki te Matisan yo. Ou konprann sa m di w lan? Moun nan te deja pa t gen yon bon kay, yo tire sou kay moun yo, yo tire yo, yo boule kay yo, epi yo pèdi ti kay, ti bagay sa yo te genyen, ti, ann di, moun nan pa t menm gen yon vi, kounye la l vin pa gen vi sa ditou. Ou konprann? Menm vi l te genyen an, nan ti kay bare a tòl lan, menm genyen l pa genyen l ankò, kounye la l al nan sant spòtif de Kafou. E menm bagay lan. Ok, bagay yo tris, bagay yo tris. Men monchè, men m ret kwè, m pa gen, gon mizik k ap m pa gen fanmi ki fè wout lan, men m gen zanmi ki fè wout lan, men moun yo di m bagay yo tris nan moman la, bagay yo tris. Bon, bagay yo konplike anpil. And mesye, kounye a nou gon lòt pati, nou gon lòt pati nan kesyon an. Nou gon lòt pati kote ke gen de moun ki travèse, yo pa gen moun ki pou resevwa yo. Oh wi. So, gen de moun yo mal òganize tèt yo sou vwayaj ke y ap fè an tou. Gen de moun nan se lè yo rive kòmsi sou border a, like sou fwontyè a, e ke y ap eseye chèche yon moun ki pou ta resevwa yo. E mesye, gen de moun ki gen madanm, ki gen pitit. Imajine yon moun ki gen madanm avèk pitit k ap eseye travèse pou l al kay yon moun, li pa menm konn kote l prale. Menm si w ta ka resevwa moun nan, anpil moun nou genyen, anpil Ayisyen, y ap viv mal deja, y ap viv swa nan yon chanm apatman oubyen nan de chanm apatman. E moun nan pa konn sa wi. Resevwa moun nan. Pa kapab. Ou konprann? Se lè w rive an, se lè sa w ap, ou pa menm, moun nan pa t menm konnen w t ap rive sou li menm. E ou gen yon volim strès sou ou pandan ou t ap fè wout la oubyen pandan ou resi rive Meksik ou pral travèse a, se lè sa w ap chèche yon lòt moun ki pou vin ede w. E moun nan te deja nan yon sitiyasyon difisil, li pa t konnen w t ap vini, moun nan pa ka. Ou mete l nan ti soulye l. Bagay la tris menm. Ou mete moun nan nan ti soulye l. E pa menm ti soulye l menm. Kounye la, nan sèl chanm apatman sa, si w vini avèk yon madanm ou pitit, pou moun nan oblije swa pran salon an, li ba w chanm nan, oubyen li ba w salon an. Ou konprann sa m di w lan? Kounye la, ou nan eskize, eskize, epi tou moun apatman kounye la pral ba w pwoblèm, pral ba w chalè. Mwen menm, istwa veki. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm, lè sa rive m kounye la, moun next door an gen dwa ap di konsa ke yo te ban m yon nonb de tan pou apatman an, oubyen pou kote w rete an, konbyen moun ki pou rete anndan. Ou konprann? Epi tou kounye la, lè y ap pase, yo wè plizyè moun. Yo oblije ap pote plent pou ou. Epi tou apatman ap rele w, y ap poze w kesyon. Konbyen moun ou gen anndan? Konbyen moun k ap viv anndan? Mwen menm, m te gen yon kouzen m ki antre, li pa janm rele m. L al lakay la, l al kay manman pitit mwen. Li rele manman pitit mwen, l ale dwat lòt bò. Manman pitit mwen resevwa l, m pa t janm okouran ditou. Se lè y ap achte tikè pou li, kounye la, yo rele m, yo di m konsa ke, apa entèl, entèl rele m, ou gon kouzen w. M di, kiyès kouzen m? Li di, wi, ou pa konn sa, ou gon kouzen w la, m pral achte yon tikè pou li k ap vini, Richard. Li pa make sense. Ou konprann sa m di w la? Imajine w moun nan li menm menm nan li gen 4 pitit, li gen lòt moun nan kay lan, ki kote l pral mete w? Li pa gen tan pou l fè preparasyon anyen pou ou paske ou pa t okouran, ou pa t mete l okouran. Menm yon chanm li te ka kouri ranje oubyen l kouri ranje yon kote pou ou, men kote l pral mete w? But, jodi an la mesye genyen, m pa konnen man, sitiyasyon an konplike. M gen de moun ki gen, ki gen de moun ki rantre. Ou pa gen le chwa ke resevwa yo. Ou pa ka resevwa l, imajine w te gen yon frè w ki te pran wout la, menm si w pa t dakò, paske gen anpil moun m konnen, tankou, like, gen bon zanmi m konnen, si fanmi yo di yo y ap vini, yo pa, yo di non. Rezon, se paske yo pa vle, like, an afè avèk kesyon moun ap rele yo, leta isit ap rele a, yo pè sa anpil. Donk imajine w moun sa te pran wout la. Egzakteman, li rive vre. Ou pa ka di l non, man. E gen de moun lè l vini menm tikè a l pa ka achte pou ou. Jodi an la, ou pa konn kiyès moun ki gen plis pwoblèm. Èske se moun ki pa ka jwenn moun ki pou resevwa l isi a? Èske se moun yo depòte Ayiti a? Jodi a m gen 2 tikè m achte. Ou gen 2 tikè pou achte pou 2 moun k ap vini. Wè, èske w imajine w, ou imajine w pa t gen kòb sa oubyen w pa gen yon kredi kat pou te achte tikè sa, sa k t ap pase? M gentan dwòt, men mwen m ap fon jan m resevwa yo kanmenm, menm lè m voye yon kote oubyen m bagay, ou konprann? Men m gen 2 tikè m achte. E pa mwen t di yo vini, e pa mwen t bagay, men yo vini, m pa gen le chwa ke lè moun nan rele m, men moun sa yo se moun ki depi lè yo fèt deplase yo rele m yo di m sa, m pa ka di moun nan non. Peyi isit pa peyi m, ou imajine w byen? Si w di moun nan non, l ap di ke ou green, like ou pa vle l antre. Exact, l ap panse se paske ou pa vle l rive. Yeah, kòmsi ou pa vle l rive, exactement. But, si w pa vle green, si w pa vle kòmsi moun nan di w sa, ou oblije di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a, koz se pa ou t di l vini, si yon bagay rive l nan wout lan, li anbrase l. Men lè w bay moun nan konsèy li vini, yo vyole l anba nan wout lan, e yo rale zam sou li oubyen li mouri, li gon yon pitit li t tonbe t mouri, bèt manje l oubyen bandi tire, bandi vyole pitit li, li pa gen anyen pou l repwoche w. Ou konprann sa m di w lan? Men lè moun nan vini, li di w sa, ou di ok, fèt atansyon. Ou konprann? Sa misye di gen, gen plen moun k ap pran wout lan, lè konsa yo rele w, di w si yo bezwen sponsor, èske yo ka rele w? Ou pa, ou gen dwa gen pwoblèm pa w, men ou pa ka di moun nan, si w di moun nan non, li pral di konsa, ou panse Amerika e sèlman pou ou, ou pa t vle. Oh yeah, oh yeah. Li pral panse ke se ènmi w, li pral panse ou gen afè pa w. Yeah. Menm sa tou gen moun lè yo rive sou fwontyè la, tankou gen moun ki te rele li di èske l ka bay adrès mwen. M di l okò di w gen fanmi isit, li gen fanmi, li plen kouzen, kouzin, men moun sa yo pa janm pale avè l, li p ap rann moun sèvis sa pou l. Ayisyen mawon de sa, depi yo tande moun nan fin nan wout lan, mwen menm pèsonèlman m gen yon kouzen m, dènye ti kouzen m, m kwè m pa konn si w te wè l, li te vini, li gen lòt kouzin, lòt matant ki isit, yo te gentan konnen l nan wout lan, m te konnen l nan wout lan tou, m te konn sipòte l de tout wout lan. Epi lè l rive Meksik, lè l ap antre, l ap rele pou mande adrès, youn pa reponn. E lòt moun sa yo te pi close li ke mwen. Ou konprann sa m di w la? E sa m pral di w kòmsi lè moun nan rele m li di m sa, m pa gen pwoblèm ak sa, se yon moun m te jis konnen nan travay. Moun nan di m ke li bezwen yon kote pou l desann. M di w kò di w gen fanmi w te pral kay, li di l pa pral kay moun sa yo paske moun sa yo vwayaje lontan yo pa janm pale avè l. M oblije mande l misye, poko ban m di yon pawòl, kote w ye la? Ou menm ki bezwen, ou wè fanmi w t ap pi vit kòmsi jwenn ou ke se mwen ki jwenn ou. Men nan moman kote w ye la, se ou ki bezwen, se pa fanmi w ki bezwen. Poukisa w ap fè tèt rèd la? O non moun sa w pa t janm pale avè l, li pa t konn moun yo, yo pa janm rele l depi lè l Ayiti. M di bon m di w pawòl. Gen anpil nan Ayisyen dèfwa yo panse paske moun nan pa rele yo gen pwoblèm avèk moun nan. Moun nan pa gen pwoblèm avè w. Se ou menm ki gen pwoblèm avèk moun nan ki pa rele w la. Bò Ayisyen n gen afè pa n n ap jere bò Ayisyen ki deja twòp pou nou. Ya paske moun yo sa yo gen nan yo, yo gen pwoblèm nan yo, pwoblèm yo toujou panse ke fyète de sa nan. Ou konprann? Si ou pa rele yo oubyen ou rele yo, oubyen si moun nan, pa egzanp, nou sibi de sa anpil isit lan, ou voye transfè a pou moun nan, moun nan tèks ou menm kote ou voye foto an pou li oubyen nimewo an, li di w mèsi. Si transfè a gon erè ladan l, l ap kraze telefòn ou. Yo pa vle ba li, l ap di w fè l fè tenten, ou voye l, ou ba l yon fo nimewo transfè. Dèfwa y ale, y ale twò vit, yo di yo pa jwenn nimewo transfè a. Ou konprann, ou konnen m gen biwo transfè, e moun yo toujou ap vin konplenn pou sa, oubyen m konn voye transfè pou moun. Yo di w ba yo yon fo nimewo transfè, pa fè yo tenten sa, yo kòmanse joure w. Kounye a ou menm pou w kapab moutre moun nan ke ou pa t ba l yon fo nimewo transfè, ou oblije ap rele, ou oblije ap bagay, konfime, epitou ou di kounye la l ka al pran l, kounye a l klè, epitou annapre moun nan fin jwenn li, ou p ap janm tande l ankò. Ou la, ou la pou tande la konsa. Lè gen pwoblèm, lè, si pa gen pwoblèm nan transfè an, ou p ap janm tande moun nan ankò. Men si gen pwoblèm, moun nan ap kraze telefòn ou, l ap soti menm pou l joure w, pou l bat ou. Non men sa m te vle fè moun nan konprann se li nan tèt li paske moun ay moun etazini pa janm rele l li panse se pwoblèm moun yo gen avè l ou pa Oh wi ebyen e menm bagay la wi m vle fè w konprann moun nan toujou panse se yon fyète desalinyèn si w pa rele l li p ap rele w tou. Ebyen sa. Bagay sa sou lòt la wi. Si w rele l jodi an li rele w demen apre demen w sipoze rele l si w pa rele l li p ap rele w ankò. Ebyen sa. Li p ap janm rele w. M oblije fè l konprann ke majorite fwa, nou pa gen anyen avè w, nou pa menm sou, e pa fòt nou, men nou gen tèlman gen bagay n ap jere bò isi a tou, nou gen afè pa n pou n jere, pou sa pe, nou te panse avè w. Si m gon tèt fè mal la, kote m ka rele Luckson, kote m ka rele w menm? Men, rele yon moun Ayiti la, se, e konprann, e pale, pale anpil nan tèt nou, e, e, wi. Ayiti a tèlman gen pwoblèm tou, mesye. M ap priye Bondye pou mwen. Men. Yo mal konpòte yo, but yo gen nan kesyon resevwa lajan, men yo gen ti pwoblèm teknik pa yo. Majorite fwa ou konprann la, depi ou wè yon moun Ayiti, se priye l ap di ap priye Bondye pou ou. Men sa l ka fè, l pa ka ede w. Ou wè sa m di w la? Li pa ka ede w. Gen moun Ayiti ki gen pwoblèm ki pa paske Non, e sèl manman. Non, men gen moun Ayiti. Non, e sèl manman. Gen moun Ayiti, si m di yo m bloke pou kòb la, k ap di, konbyen kòb ou bezwen bagay sa yo? M gen moun konsa tou. M gen moun konsa tou. Ou wè sa m di w la? M gen 4, 5 moun lakay mwen. Lè m rele, si m pa pale a chak separaman, y ap rele m, lè m pale avè yo ankò, y ap di m yo pa janm tande m. M ap di, dènyèman m pale nan kay la, m mande pou nou tout. Fò w salye yo chak endistenkteman, ou konprann sa m di w la? Ou pa ka annik parèt pou di, salye entèl mwen, e manman kijan w ye, ou pale a manman w, epi tou w di, ebyen m a rele nou ankò. Paske w konnen tout ap pran nouvèl lan. Non, fò w salye yo chak. Fò w make sure. E mesye, gen anpil moun ki isi tou ki yo pa konn kòman yo kapab verifye si yo gon moun ki lage. Yon moun k ap gade la, pataje live la paske nou pral bay yon nimewo telefòn. Si gon moun ki konnen l te gon moun ki anba pon an, eseye pataje live la pou plis moun kapab wè li. Pa anba pon non, depi moun nan te gentan antre nan imigrasyon. Egzat. Depi moun nan te sou zòn Meksik la l travèse, n a pral mete yon nimewo telefòn la. Yo kapab rele, sa se nimewo lakay Pè Sadrak ki responsab kòmsi pou, ki ap ede Ayisyen lòt bò a. Pick up moun, pick up Ayisyen. Egzat, yo pran moun yo, yo lage yo lakay li. And then si w bezwen konn si moun pa w la lage, si w gon moun bò isi an, si w bò isi an, like Etazini, ou bezwen konn si moun pa w la lage, n a pral eseye mete nimewo an la. Gen kèk Ou kapab rele nan nimewo sa, and then w ap bay enfòmasyon moun nan. Y ap kapab di w si moun nan la kay pè a oubyen si l pa la. Fòk ou byen, fòk ou bay, yo retounen. Fòk ou bay enfòmasyon byen, se pa tout border yo non, gen border ki sou El Paso a. Exact. Yes. So, and si w Ayiti, si w gen moun nan, si w Ayiti ou gen moun nan, ou kapab ekri m dirèkteman sou Messenger oubyen sou nimewo sa a. Sou nimewo sa a, ou kapab ekri nou epi n ap eseye rele moun nan pou ou. Si w ban nou enfòmasyon moun nan, n ap eseye rele pou n konnen si moun nan lòt bò a. Men pou nimewo kay pè a, se pè Sadrak. And se 713 857 51 47. 713 857 51 47. Ou kapab rele nan nimewo sa a pou mande èske moun ou an li lage. Paske gen de moun ki lòt bò a, men moun nan pa ka rele, li gen anpil moun tou pa menm ka byen itilize yon telefòn ki lòt bò a, yo pa menm gen telefòn yon moun pou yo rele vrèman, yo gen chans yo pase, men. Wi, men si yon moun gen fanmi l, e kèlkeswa jan sa ye a, e kèlkeswa lakay ou piti l gwo, si se pwòp fanmi w oubyen yon moun pwòch ou rekonèt, si l rele w li lòt bò an, eseye reponn tou. Ou konprann sa m di w lan? Reponn pou li, ou konprann, e ba l yon kote oubyen esplike l, kèlkeswa te sou Sevin ou kèlkeswa sa w ap fè a, eseye achte tikè a pou li, sa p ap deranje. Sa, ou gen dwa pa genyen l, ou konprann sa m di w lan? Yo pa konn si moun nan achte de tikè, paske yo rele m la tou de nan bis, deja yo pral yon kote an aprè lè l rive kote an l ap rele m, l ap di m egzakteman kote l ye Texas lan, pou m achte tikè pou li. Ou konprann? Ou konprann? Mwen m p ap mande èd pou sa, mwen m ap rele l, m ap achte tikè a. Ou konprann? M ap achte de tikè. E m gen lòt moun, chans pou mwen, e pa mwen yo rele, yo gen lòt kouzen yo tou, ou konprann? Oh, chans pou mwen, paske m ta pral achte 3, 4 tikè. Imajine w m gen yon lòt kouzen m la, lè m rele yon kouzen m ki Indiana, l di wi, nou gen yon kouzen nou ki lage, but gèlè New York li prale. Chans pou mwen. Paske moun nan, anpil nan yo, yo vini, yo panse ke konpetisyon y ap vin ba ou menm ki la pandan 15 an, ou pa regle anyen, ou pa fè anyen, ou konprann sa m di w la? E y ap vin fè mye pase w. Si moun nan, si w gen yon pwòp kouzen w, mezanmi, li la Meksik, li pa janm rele w. Se vini l bezwen vin fè w kwè ke l ka antre, ke li Etazini tou. Ou konprann sa m di w lan? Mwen gen yon fyète lakay yo toujou di a. Men tande, fyète ou pa, ou Meksik la, ou genyen m kòm kouzen, ou konn pale avè m. Ou pa ka rele m pou di m, ey kouzen m Meksik wi. Kisa pou m fè? Mwen menm swadizan ke m ap pataje ide avè w, ou konprann sa m di w lan? Pou w pa ka di m sa? Se vini ou bezwen fè m wè w vini. Non, I mean, gen de moun papa, gen de moun ki tcheke w, se lè l pa gen opsyon ankò. Ou wè sa m di w lan? Lè sa l pi di pou moun nan paske gen de moun ou te ka priyorize l sou de lòt moun, men ou vin pa ka fè sa paske lòt moun nan te gentan kontakte w avan. Yes. Yes. Wi. Dèfwa ou pa konn nan ki ti soulye yo mete w. Ay, moun nan li k rele w kounya l panse ou dwe fè bagay la pou la kounya pou li. Men ou menm tou si w pa t gentan gen plan la kounya l vin mete w nan yon ti soulye kote yo, li pa bon pou ou. M ka konprann moun nan ap kite Chili, Mexique, Brezil, li kenbe afè l sekrè, men lè w rive Mexique mezanmi, ou gen yon pwòp kouzen w ou pa di l sa. M pa menm kwè, depi lè w ap deplase a, moun ou konte sou yo te sipoze gentan fè w konn sa depi ala. Wi, ou gen dwa pa ka rele tout. Gen kèk grenn ou ka rele, ou gen dwa pa ka rele tout. Men si w gen yon kouzen w, bon jan kouzen w mezanmi, bon jan kouzen w, pitit. M pral di w yon bagay la, e Chili w ap deplase, Brezil w ap deplase, ou pa gen pwoblèm entènèt non, w ap jwenn WhatsApp wi. E sa m di w. Si moun ka kite pou moun wi menn. Si w te Ayiti ou gen dwa di m ou pa gen entènèt, men menm w ap jwenn yon WhatsApp pou kite menm yon voice pou moun ou bezwen yo wi menn. Ah, gen anpil moun ki, moun nan tèlman blofè tou mesye l pa vle, m ta ka di w, li wè bay manti, yo konnen yo pap pran yo oserye. Kòman? Gen de moun ki just bay manti. Yo just, yo konnen w pap pran yo oserye si w di yo sa. Men non, sa m vle fè w konprann, ki challenge, ki pwoblèm li genyen si w di yon moun, menm lè w pa mande l, ou di a m Meksik la. Yon kouzen. Ayisyen gen fyète a lakay li men. Men fyète. Anpil fwa l pa vle di w kisa l ap regle. Fyète. E sa m di misye a wi. Li pap koute w anpil, li pap koute w anpil pou di moun nan konsa, yo m ap pran wout la wi, si m gon si m gon pwoblèm nan wout la m ka rele w, kòm m konnen kouzen m ye, m pa konn si m ka, si, li moun nan byen si l gon pwoblèm nan wout èske l ka rele w la, ou konprann? Li pa espere l non, plis sa l bezwen se bezwen l bezwen konnen pou l rive, men li di w si, pase ou konnen w pral fè, ou sipoze mache kòrèk. Li bezwen rive, tout moun bezwen rive, ou pap enpeche l rive pandan l Meksik. M konnen non, banm di w pawòl. Si w deside pran wout la, se ke ou kòrèk pou wout la. Ou gen dwa gon. Non. Yo konn fini nan wout, monchè. Epi yo konn vòlè moun yo nan wout la. Gen de moun ki gen kòb. Tankou m gen moun ki vini, nèg la te gen tout kòb li, li te pare pou l te fè tout wout la. Men sepandan, vòlè pase sou yo. Wi, men e sa k fè m di w, si nèg la di w, ok, m ap pran wout la, men si an ka m gon pwoblèm, èske m ka rele w? Moun nan di, ah, ok, pa gen pwoblèm, m ap gad sa k ka fèt. M pa pwomèt ou gran choz, men m ap gad sa k ka fèt. Men w pa di m anyen, w annik rete, w di m ou bloke la oubyen tèl bagay, tèl bagay. Mwen menm gen kòmsi patnè ki rele m, e konsa tou gen mande m èd, m gen yon fanmi, m gen de twa fanmi, m gen patnè a, m chwazi ede youn, de, ou konprann sa m di w la? Men sa pa vle di ke patnè a, m pa t ap janm voye anyen pou li, ou konprann? Men kounye a m tèks li, m bagay, li pa reponn, sa e nan li menm. Men mwen m ap pale w lè w gen pwòp kouzen w. Tankou m te gen, m gen youn la, ou konprann sa m di w la, ke m jiskaprezan l pa rele m. M rele yon lòt kouzen m, yo di m wi, yo libere misye. Oh, misye, kòmsi misye nan peyi a? Yeah. Maten an la, e yo kòmanse libere kèlke moun tou. Fò n di sa se yon bon nouvèl. M pa konn si se entènèt lan, tankou gen de bagay ou gen dwa wè n ap pale la, ou panse ke ou pran l alalejè, li vrèman ede moun yo. Ou konprann sa m di w lan? E toutan n kapab fè ti live, nou ka moute sou social media oubyen ou ka al yon kote, si w gen yon station radio, ou konprann sa m di w lan, ou ka kanpe ak yon drapo, ou fè yon ti manifestasyon, whatever sa w fè an. Ou konprann? Tout bagay ede, ou konprann? Ou mande sipò, prezans nou. Sa misye di an byen vrè. Ou konprann sa m di w? E videyo fè toune, k fè tout laprès ap pale de sa, Yeah. Social media vrèman big kounye a, ou konprann sa m di w? Mwen menm m pa itilize l tèlman, m gade anpil, men e bagay sa yo vrèman ede. Yeah, sa misye ap di an byen vrè, pase ti videyo moun nan fè lè y ap kouri dèyè Ayisyen, li pa vle jete manje, l ap travèse dlo a, li pa panse l ta fè tout bagay, tout tole sa. Yeah, li fè, li, e li menm menm, ke mwen menm m pa gade l, m pa gade l, m pa, m skip li lè m ap, lè m wè l. Men se li k rive sou medya, se li k fè tout moun pataje, k fè l rive nan tout, tout, yè, e li k t ap fè aktyalite nan tout, nan tout televizyon New York, nan tout. Yeah, li touche m paske li fè w wè esklavajis lan dwat, li fè w wè kòmsi esklavaj lan se yon bagay menm, se konsa yo te konn tòtire nou. Ou konprann? Men monchè, an menm tan tou gen anpil Ayisyen, lè, anvan n pran wout la mezanmi, eseye rele moun, mande plis enfòmasyon, mande kijan ba yo fonksyone. Gen moun k ap di konsa, tankou gen moun ki yo lage la di konsa, ou l bay adrès New York, li pral Florida. M di misye pa fè bagay konsa menn. Wè bip, wè bipè. Nan pa konn peyi a. Non, non, gon lòt pwoblèm tou, men. Non, non, gon bipè yo met nan pye w, ou pa ka annik leve w pral lòt kote konsa menn. Dènye moun yo bay yon bipè a. Non, m konnen. Men li di m li gen bipè. Men se pa fòt li. Bon, men aprè li ka chanje adrès la. Li ka chanje adrès la. Men E kote l desann nan moun nan t pou di l sa? M konnen w ka chanje. Ebyen sa m al di w. Moun yo tou men. Anvan, anvan, lò adrès yo ba w la, jiskaske w siyen, ret nan adrès sa pou le moman, apre sa w al fè lòt moun wè, ou ka al wè fanmi w, paske, ou wè, bagay met nan pye w lan, li gen yon radis de 50 miles ozanviwon, Kote ou bay la, 60, ok, 70, ok. Kote ou bay la, se la kòm, e sa fè yo voye w siyen nan zòn nan. Tout bagay yo voye w fè l nan zòn nan. Paske di moman ke w kite zòn nan, lè w pral nan gran randevou, fò w al nan rakonte, fò w al nan PPD. E w konn moun sa yo, yo deja pye yo deja sou kou. Talè yo di konsa, yo jis deside retire non nan lis. Ay di, eseye ret tann sa sa ap ba w la, ret tann li apre sa w fè la. Mesye, gen yon moun ki di la, ki fè yon kòmantè, se Mardochée François, li di konsa, li gen yon zanmi l, like, ki Etazini, li just di l l ap pral pran wout la, moun nan tou pa reponn li ankò. Ye misye pa, misye. Wi, moun yo fè sa anpil. E patnè, e patnè, men kwè, apèn si misye gen 8 jou depi misye soti, men e patnè nèg te konn jwe foutbòl ansanm avè m. So, son nèg ou konnen? Yeah, yon nèg m konnen, misye fèk soti la. Misye fèk soti yon jou la. Tankou gen gon istwa, e fò m di istwa paske e pa mwen ki veki l, m pa konn si l vrè ou pa. Mesye nan Papè t ap pale, epi gen yon patnè ki gen yon frè l isit, misye sou bòdè an, epi yo pral lage l, yo mande l yon adrès. Li rele patnè frè a, frè a pa janm pikòp, frè a pa janm voye okenn adrès pou li, yo depòte l. Lè l rive Ayiti, li pale a frè a, frè a di konsa, nan fanmi sa, pa gen ti fanmi la pou ap gen 2 dyaspora. Ou konprann sa m ap di w la? Nan, e nèg yo konfime l, yo di wi ke l fèt, plizyè moun di l. Ou konprann sa m di w la? Nèg a di pa gen fanmi la pou ap gen 2 dyaspora. Sa mechan anpil. Èske se yon Ayisyen? Nou gen Samba Cadet k ap gade live lan tou. Samba Cadet, nou salye w. Samba Cadet alèz. Madoche, respè papa. Antouka, byenvni. Gen anpil moun k ap gade. De tout fason, mesye, se yon sitiyasyon an trè konplike. Nan kounye a, kòman ede yon moun ki nan sitiyasyon sa? M wè Guy Wewe, lòt bò a, ap fè anpil live, li di gen moun tou ki ba l backup pou ede peye tikè pou moun, pou fè y al jwenn fanmi. Paske gen de fanmi ou ka jwenn, rezon moun nan pa reponn ou an. E pou kòb tikè an. Ti bagay yo pa bon pou li tèlman. Oh yeah. Li pa pou dòmi an. Exact. Li pa kapab reponn ou paske li pap ka peye l pou ou. Li pa ka resevwa w, sitiyasyon l difisil. Epi nan sa foutbòl la. Oh yeah. E jodi an, l gon bagay pou Ayisyen sispann fè. Ou wè gwoup moun sa yo k ap rantre a, y ap wè anba anpil dyaspora, anpil moun ki t ap viv isi. Moun nan, l ap viv isi, nou pale de sa deja Ayisyen an la, li p ap menm viv byen menm. Li pa menm ka achte yon ti machin, li pa menm ka rete yon bon kote. Oh yeah. Li desan. Oh yeah. Li L ap sanble kòb la, touche kòb sòl, plonje desann Ayiti, al fè chèlbè, achte byè, bwè byè, separe lajan bay moun, fanmi l. Tann lè taks fin tonbe. And then ou menm, si w rakonte moun Ayiti kòman kòb ap pase nan men w, y ap di kèt, misye rich menn. Ou gon pakèt bagay ou bezwen fè ak kòb la ke w pa ka pa fè. Vwala ske w nan yon sitiyasyon kounye a ou gon moun pou w ta ede, ou pa menm ka ede moun nan menm. Ban m di w byen, moun Ayiti tèlman konekte tou, gen de pafwa ou voye yon kòb pou yon matant, lòt lan gentan konnen. Ou voye pou yon kouzen, kouzin ou di l pa di sa, l ale l di, e pa di mwen t di w sa non. Apre sa lòt lan rele w, ou konprann sa m di w? Pou mwen e youn nan rezon, e youn nan rezon k fè m vwayaje anpil, ou konprann? M vwayaje anpil, m pran anpil ti plèzi, m pa janm poste anyen. Ou konprann sa m di w? M pa poste paske rezon kidnapin nan avèk fanmi an panse w bon, zanmi an panse w bon. Ou konprann? Li di a w ap pran plèzi w, li wè foto an, li like li, li comment anba l, epi li voye mande w 100 dola apre, 200 dola. Ou konprann sa m di w la? Sa misye di a, papa. Depi m fè sa m vwayaje, m poste yon foto ke m vwayaje m lòt kote. M pa bezwen pè. M pa foto ak yon pakèt pòs. Yeah. 3 jou p ap pase, yon Oh yeah. Mwen menm. Ay, ou gen kòb pou vwayaje, pou al pran plezi, ou pa gen kòb pou jere. Oh yeah, paske mwen menm fanmi m deja gran e pòv, ou konprann sa m di w la, m pa pè di sa. Fò m ede yo, men lè kòmsi tout moun ap rele w zanmi, fanmi, li vin plis, ou konprann? Tout ap ba w pwoblèm diferan. E tout enpòtan. Lè moun nan di w li grangou, se yon gwo bagay. Yeah, yeah, yeah. Èske w te konn grangou deja? Fò w konn grangou. Oh, fò w konn grangou. Bon, nou tout pase sa, ou konprann? Nou pa pase sa, non. Ki se pa janm grangou. Nèg Nouyòk sa pa konn grangou. Se vre! Monchè. Se vre! Depi Ayiti, misye ap prete m kòb, wi, piti. Nou Se vre, gen de grangou konn pran papa, e pa kòb la non. Ou konn ak espwa kòb la, ou grangou kanmenm. Non, sa se espwa. Sa se bagay ki rive pa aksidan, men gen de nèg la grangou fè lavi l. Li leve, m te nan yon klas menn, lè sa, Chanel Jeudi sa te ansanm avè m. Gon nèg ki ret nan klas la, misye te chili, m pa konn si misye travèse. Misye di konsa, mesye m gon grangou jou a, misye di konsa, bon se pa aksidan n ap manje, kòman n panse konprann nou ka aprann? Ou imajine w lè nèg la di sa, kòmsi gen de moun, yo leve chak jou, men yo pa konn kisa yo pral manje. Ou wè, len gad lòt. Se yon mirak ki fèt, yo pa konnen si y ap manje. Sof si yon moun ba yo yon bagay. Moun nan ba yo 50 goud, yo manje. Men youn nan rezon fè lontan m te konn poste anpil foto, m pa fè sa. E Depi ti kò kòmanse bon e konsa, ou retire kò sou social media, moun pa konn afè w. M pa konnen l tou, men m sot Fontamara, m fèt Matisan, m grandi, leve Fontamara. Ou konprann? M konn sa t rele mizè, grangou, pwoblèm, ou konprann sa m di w lan? E imajine w ke gen yon kidnapin ki di konsa, epi tou m ap flex sou social media. Epi tou m gen yon ti fanmi anba, m gen 2 sè, yon frè, manman, papa. Ou konprann? Kounye la, boum la, ou ta tande yo kidnape youn ladan. Kounye a, tout moun pral blèm mwen koz ou toujou sou Facebook, ou toujou sou Instagram. Ou toujou ap fè this, ou toujou ap fè that. Non, m chwazi fè yo. E m pa ka pa viv, ou konprann, m fè yo paske fòk mwen viv. Fòk ou fè tèt ou plezi menm. Ya, men m pa eseye poste pou m fè kèk kè moun grenn. Ou konprann sa m di lan? Ou use caution, jan blan renmen di, ou use caution. Oh yeah. Ou pran prekosyon pou evite, men mesye. Bon, kounye a, yon moun ki rete an Ayiti, kòman ou ka ede l? Kiyès moun ki pi enpòtan pou moun ta ede la? Yon moun ki travèse pa yon kote pou l vini, ki pa ka achte tikè oubyen yon moun ki retounen Ayiti? Monchè, tout bon pou ede. Si w gen moun pa w lan yo voye l back Ayiti, ede l si w kapab. Mwen, m kòmanse ede nan wout sa depi moun nan wout, ou konprann sa m di w lan? E m gen plizyè moun ki fè wout lan, m p ap site non yo, plizyè. E sa fè fanmi m kòmanse gran isit, ou konprann sa m di w la? E sa fè fanmi m kòmanse gran isit. Oh yeah, but jan m ede yo, m achte tikè pou yo, m pa pran kòb lan back nan tikè an. Lè yo bezwen yon 100, 200 dola lòt bò an, m voye l pou yo. Ou konprann? Depi yo rele m, yo mande m sipò an, m kapab. E sa fè gen kèlke grenn moun k ap soufri Ayiti kounye la, m pa tèlman fè transfè, men mwen ede moun isit yo. Ou konprann sa m di w lan? M sipòte yo, m ede yo. Men si yon moun vin isit lan, yon moun m ka chita pale avè l, ba l konsèy, m ba l konsèy pa m nan. M kwè se yon bon èd li ye tou, pou l pa eseye fè sa lòt moun ap fè a. Paske isit gen junkie tou, moun nan panse depi l isit, li pa ka junkie oubyen li pa ka pòv. Li pa vre ditou. Ou konprann? So, m ba l tout konsèy, tout sa m pase, m pa vle moun nan pran ladan l. E paske lè m te antre, m pa, e pa t yon manman k te antre m, e pa t yon papa. Depi jou m antre, next day, yo leve m sou kabann nan konsa pou m peye bil la. Oh, apèn leve a. Oh yeah. Ou konprann? Ou wè lè w antre ou pa gen guidance, kòmsi ou vin pou kò w, kòmsi pa, li pi di pou ou, apa. Oh yeah. Pa m nan te vrèman di. Yeah. But, m ede sa yo, m fè transfè, m voye, m fè transfè Meksik. Oh, dezyèm kesyon la, gen yo di l achte tikè pou moun yo. Ok, majorite fwa lè, e se moun, e moun imigrasyon konn rele moun al mande moun pou achte tikè. Kòman Guy Wewe fè jwenn kòman kontak l achte tikè? Non, gen moun, kote yo ye nan kan, m gen enpresyon gen de moun yo bay pase, paske gen yon presyon Oh non, kounye la presyon an fè yo lage moun yo nan bis, ou ka, e menm jan demwazèl lan sot rele m la, s on fanmi, s on zanmi, li te lakay lan, li rele m. E se tann m ap tann li rive, l di lè l rive kote l rive an, l ap rele m pou m achte tikè a pou li. Ka sa yo ya, m pa kwè imigrasyon rele. Paske e pa imigrasyon t rele m, se li menm menm ki rele m ki di m yo lage l. Yeah, moun yo pa fè anpil tan anndan, vrèman. Non, kounye la, e presyon an t fè sa. Men pa kont, moun k ap vini dèyè yo, moun ki anba pon, rès moun ki rete yo, ya, men moun k ap vini yo, e si yo pran yon mezi avè yo, e yo oblije reziye yo paske. Mwen t kwè apre sa k fin fèt la, yo pral pran yon mezi ki pli strik pou eseye bare moun yo depi nan wout, paske pou yo wè kòmsi, an, di moman ke moun yo rive sou fwontyè lan, gen twòp kamera sou je. Pwoblèm nan, e Meksik ki lage yo. Si yo pral pran mezi avèk yo, ou pa ka al sou fwontyè Meksik pou ameriken pou kòmanse ap bare yo depi lòt bò. Vrèman ilegal, ou konprann? M konnen, men ou konnen yo gen. Bò Meksik la. Yeah. Men e sa k fè Etazini fè gwo presyon sou Meksik pou l wè si Meksik ap eseye bare yo. Men yo di m, sa k fè w gen tout Ayisyen sa yo. Li dakò, l vle yo, li l ap pran yo. Men sa k fè gen tout la, e paske yo di m yo te bloke yo Tapachula, yo fè yon pakèt tan Tapachula, kounye a yo lage yo, tout lage an mas. Paske kounye a yo te nan Tapachula, yo fè nenpòt 2 mwa, y ap peye kay, y ap manje chak jou, kounye a yo resi lage yo, tout al sou yon sèl fwontyè, yon sèl kou. Wi, tout bezwen rive, se sa m di w wi. Tout moun nan bezwen rive an vwayaje, li pa kè de okenn moun. Men gen moun tou ki kite manman yo anba raje an, kite pitit yo anba raje an, kite mari, madanm anba raje an. E sa yo, Ba yo pa, ba yo pa sa yo konplike, ou konprann? But nou pa vle pale de sa yo tou, but sa yo, depi moun nan blese, li pa ka kontinye selon de kote l rive an. Ou konprann? E wout lan long, depi moun nan nan pye l blese, yon bagay rive l, e nan raje. Ou konprann sa m di w la? Anpil moun kite mari. M gen de moun ki pase ki di m konsa yo wè kote mari ap kite madanm. Oh yeah. And madanm ap kite mari, w ap kite ti. Epi ap kite timoun. M gon zanmi yè misye antre. Men li di li pa pase El Paso, li pase pa Arizona, pase. Dezyèm sou fwontyè l pase an, lè kote w ap montre w tout Ayisyen yo, lè li rive la kè l ap sote, li pa fè wout sa la, li fè yon lòt wout, li pase pa Arizona, lè li rive la, nan kan an sèlman gen sèlman 30 Ayisyen, pa t gen twòp anpil Ayisyen. Yo pran pran fè papye pou li, yo rele moun, yo lage li. Men misye di m sa, nan wout, detan l nan wout, frè l mouri sou wout la, men l pa ka ret kanpe, men l oblije kite. Mesye. E li te limen avèk frè l ak madanm pitit li. Frè a mouri, men oblije kite met frè a nan wout. Misye di chans pou li anyen pa rive yo, pa vòlè pa rive, pa anyen pa rive yo. Sèlman sa ki rive l ki angwase se e ti frè l ki wè l prale, ti frè a di l pral ansanm avè l, e frè a mouri nan wout. Oh yeah, anpil mouri. E men, e pa sa, gen anpil moun ki rive la, yo ta sipoze wè psikològ, kòm nou menm nan Ayiti nou pa gen bagay sa lakay nou, wè psikològ, wè kèk. Monchè, ou konnen m gon moun ki, alò m gon moun, mwen te gon moun ki vini, moun nan te konn vin al ba kòb a timoun lakay li, epi bagay konsa. Dam nan ap eksplike, dam nan rantre avèk pitit li epi mari l. Ou konnen dam nan rive, dam nan still di li regrèt ke l te vini, kite Brezil. Ou imajine yon moun nan rive Etazini, l ap fè ti kòb, l ap manje. Poukisa l di l regrèt? Li di l regrèt pa rapò a mizè, volim mizè l pase, epi li vin rive yon kote, li vin rive yon kote ti pitit la ki avèk li an, se sèl ti pitit la l ka pote. Li pa ka pote ti pitit la a rad sou li. Kòm li menm fò l gen rad sou li, li rete avèk rad sou li. But li pa ka pote ti pitit lan avèk rad. Kounye a ti pitit la mouye nan lapli, seche, ti pitit la vin gon maladi sou po l, li sou nenpòt 6 a 7 mwa, pa gen anyen yo ba li kòm medikaman isit ki ka fè anyen pou po ti pitit la menm. Yeah man, bagay sa terib man. M kwè, m kwè, moun yo di m ba wè lè w pase nan raje sa, pa gen anyen nan raje a, pa gen anyen w ka manje nan raje a. Sa w pote li w manje. Se manman. Misye di m, wè, kèlkeswa pye bwa k nan pa gen anyen. Gen moun ki va di a ti chodyè yo, a alimèt yo, bagay sa yo, ou ka limen yon dife bwa, ou fè yon bagay ou manje menm. Men, e pa kont, kòl ou nan men w. Men egzakteman, kòmsi pa gen frijidè ki pou konsève anyen. Pakèt tenis, bagay sa yo se jete, yon grenn nan pye w. Non, gen ou pa gen lechwa, gen kote ou pa ka pase menm, gen kote l sal, gen kote menm a bòt, m t ap eseye esplike yon patnè nan barbershop lan dènyeman, misye di konsa ou pa ka al a bòt, m di poukisa ou fè wout lan deja, li di se bagay lejè ou konprann. Bon, ou panse bòt lan te gen gran dan ladann ou pi ka, ou konprann sa m di w lan, moute wout yo, bagay, li di non labou, lapui ap tonbe prèske chak jou paske se anba yon rak li ye. Misye, epi nèg yo di m konsa, kèlkeswa moun ki fè wout lan, 90 pousan ladan yo toujou fini avèk pye anfle. Yo, y ap rive ap pye yo byen wotè. Tèlman, tèlman wout sa, wout la, tèlman kòmsi la zo lè yo, e, men yo, m te panse e, e wout raj an se Kolonbi, yo di m non, se lè w fin travèse Kolonbi, ou rive Panama, ou pral bat raj la. E yo di m lè w nan raj la, ou pa konn konbyen tan ou ka fè non. Sa depan de jan ou mache. Oh, alèz mwen. Gen moun ki fè 6 jou, fò wè si ou fè fènwa mare w, ou kanpe. Fò w frape. E kote fènwa bare la ou kanpe? Ebyen sa. Ebyen e sa, e sa m ap di w la, e ou konn sa ki san tant, san anyen. E sa fè fò ou oblije mache vit paske manje ou pa, manje ou pa gen anpil manje, ou oblije mache vit. E, e gen nèg mesye, nèg la tèlman Plezi, li pran plezi nan tout wout la. Gen nèg k ap vini, l ap vini ak bout la. Alò, alò, m vini. Se konn bagay. Chak kote n arive l plase. Gen nèg, non. Se kòmsi nèg la, gen nèg yo di nèg la rive Kolonbi, l al jwenn Kolonbyèn, l ap pran plezi, patnè pa m. Li pa li pa kyè. Oh wi, gen nèg konsa. Li pa kyè, li pa kyè non. Gon moun konnen Non, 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 gen moun ki pa kyè. Mesye, li gon moun konnen, li te ansanm avèk yon moun pa m. M pale avèk misye lè yo te nan yon kote. Misye nan wout la toujou wi. Moun mwen an gen nenpòt 2 a 3 mwa depi l rive bò isi an. Misye nan wout toujou. Ah wè, misye ap plezi la, frè. Gen moun ki pran plezi, gen moun ki sa yo fè. Yo pran plezi, gen de moun ki gen de moun aletranje, yo pran plezi abize moun yo tou. Paske m konnen ou gen bon kè, w ap voye kòb la ban mwen, depi m di w m bloke tèl kote la, ou voye kòb la ban mwen, epi m boule kòb la, epi m ap rilaks avè w. Yeah, no, yeah. Gen moun ki konsa. E se touris l ap fè li menm. Te gon patnè m wè sa, misye pral Brezil papa. Misye ap poste l di l Panama, bye bye Panama, oh, see you again, see you next. M panse nèg la e touris li ye ba. Se aprè y ap vin wè misye Brezil, misye Brezil li ye ba. Hein? Li just Oh, li pral Brezil? Li pral Brezil, li gen eskal. Yeah, l ap fè eskal. Konnen lè w ap pran avyon tèl kote, yeah, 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 yeah. bagay sa yo. Nèg la pral Brezil pou l al rete menn. L ap poste a byè nan men l la, l ap hang out, l ap chill. Mwen menm mwen gen yon ti kouzen m. Li nan airport Texas, li mete l airport Texas. Li rive airport Miami, li poste wi. Li fèk vini wi. Sot anba raje a. Yo lage l wi. Mwen menm k achte tikè a pou li. Èske se yon nèg rakonte m de yon nèg, nèg la rele lòt la di konsa. Ya nan telefòn nan bagay konsa. Misye di konsa, m pa konn doulè malere non mwen, m e friz m ap friz la. Kote l te ye? L fèmen anndan? Li rive isi, li rive, li rele, li rele lòt moun, li di mwen m pa konn doulè malere non, e friz m ap friz la. Yo di bagay la terib. E sa m di w, nou menm nou Fò n fè blag tou pou n ri, ou konprann sa m di w la, men nou care plis ke moun sa t rive an oubyen moun sa t fèt rive an, moun sa t poko rive an. Nou care pou yo plis, ou konprann sa m di w, e tout jan yon moun ka ede, moun nan rele w, pick up, reponn. Menm lè se yon semèn ou ba l fè lakay ou, l nan tè a, l nan tè a nèt pou l wè doulè a, ou konprann sa m di w la. Paske bagay yo pa fasil menm. Yeah, men e. Bagay yo pa fasil, moun nan fè tout trajè sa, li peye kòb li, li depanse kòb li, ou konprann? E bagay fanatik lan, fò n retire l nan nou tou. Si sa bon, di l bon. Ou konprann sa m di w lan? Prezidan bon, nou di l bon. L pa bon, ou di l pa bon. Ou pa nan okenn kritike okenn anyen. At the end of the day, nou tout ap leve al travay. Sa t al travay yo, sa t gen biznis yo, Fò toujou, fò biznis ou toujou mache, fò biznis ou toujou pran, ou konprann? Mwen, m pa gen okenn prezidan t fè anyen mwen, m pa gen ki te fè mwen, ki pral fè mwen. Se mwen k ap leve travay. Sa bon, m di l bon, ou konprann? Biznisman ou ye, biznisman pa kè kè si prezidan, kè si pa prezidan. Ou konprann? As long as ou di tèl bagay. Wi, as long as ou di tèl bagay, tèl bagay fèt, m dakò l fèt, li ba, paske mwen m mache, m mache sou lwa, m fè sa m gen pou m fè, E as long as m pap deranje okenn moun, okenn moun pap deranje m tou, ou konprann, m fè sa m gen m fè. Bon, ban m di w, èske ou panse gen anpil moun ki ap tounen Chili la non, Chili Brezil? Bon, la gen yon lòt. K ap tounen ki bò? Ki Ayiti k ap tounen nan moun yo depòte yo? Yeah, gen de moun ki te Chili. Pa anpil. Chili. Ki te gen rezidans. Ki te gen rezidans. Chili pa twò mal. Anpil moun yo fè ti kòb. Moun ki sot Chili yo, pi bon ke Brezil. Yeah, Chili. Moun ki sot Chili yo fè 3000 dola pa mwa ou plis. Sa yon bèl kòb. M pa konnen men antoulèka m konnen. E pa tout non. But m konnen majorite. Yo travay 2 a 3000 dola. Si w travay 2 a 3000 dola, si w te ede, san koupe pawòl wi, si w te ede Ayiti, ou te konn voye, ou te konn sipòte moun yo, m garanti w ke menm moun sa yo, w ap konekte yon ti bagay, ou konprann sa m di w lan. Epi tou, moun sa yo, si yo te rezide Chili, Chili di l ap pran yo back, y ap annik ale. Men gen moun ki te kraze bank yo tou. Bon, m di w, si ou te gentan, si ou te gentan rezide, ou pa bezwen tann Chili reponn ou back. Ou ka al Chili. Ou gentan rezide. Ou pa ka ale dirèk soti Ayiti, non? M pa kwè w ka. Ou pa, men yo pa t kite Ayiti nan, yo pa t kite Chili nan airport. Kounye a, kòman pwosesis la ye? M gon moun ki di m se pa Brezil ou ka pase. Ou li ka pa bezwen pa pase, li ka al ni Ekwatè, li ka al ni Bolivi, pran Bolivi, jan l te kite l tounen nan bis ankò. E moun ki te ale dwat ki rezide yo? Ki te rezide. Non, si ou gentan gen rezidans pou soti plis nan peyi an, fòk dèpòt la te konnen ou pa nan peyi an. Men ou pa konnen ou pa nan peyi an. Moun ki gen rezidans yo, yo kapab, like, pran avyon de Chili pou vin Meksik. Non, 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 ou ka fè l wi, men gen anpil moun ki gen rezidans, gen moun la, pi fò nèg ki vin la, yo gen rezidans, sa k fè yo pa t fè li paske dènyèman yo t ap bloke yo pou yo achte tikè, yo pa t vle kite yo ba yo fè yo kite yo vwayaje. Pou yo vwayaje nan avyon, se yon lòt rakèt li, se 4000 dola pou w peye, pou yo kite w vwayaje depi Chili pou rive Meksik. Men sa fè gen anpil ki fè l nan bis pito pase, 3000, 4000 dola sa jis pou yo fè l nan bis pito kounye a. Men kounye a pou yo tounen, si yo gen anraje an, prefere w te peye 3, 4 mil dola sa, paske w prèske depanse menm kòb lan. Li di pa gen asirans. Ou pa gen asirans tout kote, but li pi fasil pou w mouri. Yeah. Raje a, men, pi fò moun kwè nan raje a paske yo wè nan raje a gen anpil lòt moun ki pase ki reyisi, ki fè l, ki bon. Men nan, paske gen, m gon demwazèl ki la ki Florida, li di m li rive, e zanmi te, li di m li fè yon, yo depanse, yo, li pèdi premye 3000 dola li ak mari l ak pitit li. Louko, sa, lè yo rive, lè yo rive Mexique yo fè yo tounen. Sa e lòt pwoblèm nan pou nou menm nou edike moun yo. Lè moun nan pran wout, moun ki fèt vini yo, fò yo di sa, fò yo esplike pou mati yo pase anba wout lan, anba raje an. Sa t ka rive yo. E pa pè w ap fè moun nan pè non. Men at least w ap enfòme l si l ap pran l men kijan pou l pran l oubyen si l bon. Gen moun nan k ap viv, gen moun nan Chili ki gen yon ti mwayen, yon ti mwayen de vi, l ka kreye paradi l lòt bò a. Ou konprann sa m di w la? Yon moun ki gen 10 000 dola save, e pa travay non, ou save 10 000 dola, sa vle di lè w fin peye tout bil ou 10, 15, 20 mil dola. M pa kwè reyèlman si w pa ka vin isit legal ou bezwen riske vi w pou al pase anba raje a. Monchè, Bon, majorite moun ki vin ak madanm ak pitit, e kòb sa yo depanse, ant 8 a 10 000 dola US. Wi, se kòb sa yo depanse. E le pli souvan, se yon grenn moun ki travay ki save kòb lan. Fi yo pa gen travay pou yo lòt bò an, Chili. Si w ka save 10 000 dola a 15 000 dola, gen anpil moun isit ki pa genyen l save. Yo travay pou li, men yo pa wè l. Ou konprann sa m di w la? Men si w genyen l, ou ka fè rès vi w isit, si e pa nan taks, ou p ap wè l. Ou konprann? Sa, anpil moun pa pran sa, non. Ou ka, anpil, m ap di l la, anpil moun ap fache. Gen anpil moun ki pa gen kòb sa save. Gen anpil moun ki pa gen kòb sa save. Non, yo pa janm wè an plen. Yo pa janm wè an plen, yo pa janm konte l. 10 000 dola cash. Ou konprann? Isi a l difisil. 10, 15 000 dola. Si l antre nan yon sòl, oubyen nan lè taks, si l gen de twa timoun, ou konprann sa m di w la? E yo ba w kredi pou de timoun. Sòl la ap di anpil. Wi, sòl la ap di anpil. Ou fè yon sòl pou 10 000 dola, l ap di anpil pou nenpòt de twa zan. E ki dire, si moun nan gen de twa zan, ou gen 10 000 dola, sa vle di si w gen 5, 6 an, ou ka gen 20 000 dola, 20 000 dola, ou genyen l save, ou gen yon ti vi, yeah. Tankou jan w ap di la, m gon zanmi ki nan wout lan, men li di m Kolonbi la, li ap tounen, men li di m sa k fè l te pran wout lan, e pa afè li pa bon Chili non. Li gen barbershop, li gen mezon transfè, li gen bagay. Li pran wout la byen. Li pran wout, sa k fè l pran wout la, li di m, li vin pa gen kliyan, paske tout kliyan yo leve y al Etazini. That's crazy. Non, man, menm si sa ou pa ka, ou ka chache. Oh yeah, pa gen kliyan non. Pa gen. Se nan kominote ki t ap vann pwodui an, se Ayisyen yo te ye, Yeah. Moun. Kote l t ap fonksyone, pase pa yon lòt moun, epi lè li pran kòb li, li met kò l deyò. Ya, m ta pral fè. Sa li rive la kounya la, sa misye di m la dènye, misye di m la, li gen lè, li gen lè, li gen, e son zanmi bay kenbe kòb pou li, pou li si l bloke, misye di m gen lè l ap tounen nan peyi l papa. Li ta konn gen yon fonksyone, l ap tounen fè fonksyone anba. L ap retounen Chili oubyen Ayiti? Non, l ap retounen Chili, paske e Kolonbi li ye toujou. Li Kolonbi toujou, li poko pase. Kolonbi l pa lwen. Si l Kolonbi l pa lwen, li poko depanse anpil kòb. Li mèt tounen. Li ka tounen. Li mèt tounen, non. Li ka tounen si l vle. Ou wè? Paske li lwen, by the time li ta vin isit, li ta vin rive Meksik pou l rantre, pò a ka fèmen sou li. Se yon chans li ye. Sa se yon ka. Sa se yon ka. Gen plizyè moun ki nan wout la. Gon vag ki nan wout la paske Gon vag ki nan wout la. Gen anpil moun ki di m, gen plis moun dèyè. Wi, gen plis moun dèyè. Non, kounye a moun dèyè yo sot tout kote tou, wi Louko. Gen moun ki sot Giyàn, gen moun ki sot yon seri de lòt kote yo te ye menm. Tout moun yo rèv yo. Paske sa k vin rive, nou gon vag. Tankou wè jan w te di piti sa a, li nan èpòt la, ap mete l nan èpòt la. Ou gon vag moun Ayiti ki te wè moun sa yo ki t ap pati, ki t ap al Chili, ki t ap al Brezil, ki t ap kritike yo. Vwala, yo vin wè moun sa yo ki vin rive Etazini. Tout objektif yo kounye a yon sèl bagay. Egzat. Kounye a tout moun ap chèche yon jan pou yo lage yo, pou yo tonbe swa Nikaragwa, swa Honduras, swa Meksik pou yo ka travèse. Gen anpil moun k ap pèdi kòb nan moman k ap soti Ayiti, k ap soti Sendomeng, k ap soti tout kote. Anpil Ayisyen te ka rive Nikaragwa. Lè w pou antre Nikaragwa, ou bezwen sèlman 50 dola pou met viza sèlman. Lè w rive nan èpòt la, e pa anyen yo mande w. Men gen moun ki pa konn enfòmasyon sa yo, paske m al Nikaragwa deja, lè m t al Nikaragwa, e paspò ayisyen ki te nan men m. Yo di m, ok, non, Ayisyen antre, men w ap jis bezwen 50 dola sèlman pou met yon viza sèlman lè w rive nan èpòt la, wi, sa, yo kite w pase. Men gen moun ki pa konnen enfòmasyon sa yo. Men gen, e pa sèlman Ayisyen ki fè l. Kolon, e gen anpil Kiben ki fè l, Kolonbyen fè l, ay patnè m nan di kwa nan kote yo te fèmen l Arizona, Majorite moun ki la se Kolonbyen, Brezilyen, Venezyelyen, gen Kiben tou, men pa sèlman yo 30 ki te Ayisyen sèlman, 30 fanmi ki te Ayisyen. Sa vle di m Kiben yo vwayaje y al Ekwatè, de Ekwatè epi yo pran bis yo monte. Men pou Ayisyen nan moman la, kote ki pi fasil pou yo ale, se Bolivi. Depi yo Bolivi, yo ka al Chili, epi yo ka repike monte ankò. Bon, si yon moun Ayiti la, kòman fè pou l al Bolivi? De Ayiti? De Ayiti? De Ayiti, yeah. W ap bezwen kòmsi yon viza elektwonik de pou rive Bolivi, yon viza elektwonik ki byen fasil, epi kounye la se vwayaje, fò tikè avyon ki pral koute yon pakèt kòb, fò peye tikè avyon ale retou. Se Copa w pral pran oubyen yon bon vòl ki fè swa Latam yon bagay konsa pou al fè eskal. E, yeah, men pou rive Bolivi, se konn Bolivi se yon ti peyi, li pa gen moun ki va vin ret Bolivi, sa yo pa tèlman mède w lè w pral Bolivi. Men gen anpil moun ki use la an tranzit, yo annik rive la, yo gen kòb nan men epi yo pran bis. Gon bagay ou te di tou talè a Louko, nan kòmansman live la, ou te di ke gen moun yo pa vle pale a leta, e c'est sûr ke yo pa vle pale a leta paske yo gen dwa pa gen papye yo menm. Ou konprann? Yo konnen ke si al pale a imigrasyon oubyen yon bagay, se yon gwo bagay li ye. Ou konprann? Yeah, yeah, yeah. Gen anpil moun ki pa vle reponn moun lè imigrasyon rele, paske konnen yo pa gen papye. Fò yo konnen, yep, li pa alabri, li panse ke si l reponn telefòn nan, tankou m gon kouzen m ki di m konsa, li di, apa yo di fòk ou rezide pou w reponn telefòn nan. Ou pa pral poze kesyon sa, brother. Ou konprann sa m di w la? Yeah, ou konprann? Non, men moun nan pa konnen. Ou konnen, moun nan ap use caution paske li pa konnen. Si yo mande l fòk li rezide pou l reponn. Se lè moun nan vin isit tou, gen de moun l ap konnen ke ki pa gen papye, moun nan ap kale kò l isit. Ou konprann sa m di w la? Li di w gen ensekirite, yeah, moun nan gen 15, 20 tan, moun nan di, ah, Ayiti m p ap desann, m p ap bagay. But li pa pral di moun nan vrèman vre. Li di pou di w moun Ayiti, m pa gen papye. Ah bon, ou pa gen papye vre, sa se reyalite a. Oubyen ou pa pale a moun Ayiti menm. Ou konprann? Men non, men lè moun nan kounye a, e lè moun nan vin isit, vrèman l ap dekouvri, moun nan pa t janm sou anyen. Yeah. Gen anpil moun ki pa vle pran moun lakay yo jis pou sa, pou moun nan pa vin wè anba yo. Oh wi. Bagay la konplike tou, mesye. E pa fòt moun nan. Mwen dakò, nou fè bon ti pale la, papa. Yeah, paske moun nan, Bon ti pale la pral rive. Yeah. Moun Ayiti an li menm, li konnen nan paradi w ye. Lè l vini, l wè w ap dòmi nan de chanm apatman, l di w, tann dat nèg sa De chanm? Pa gen kay. Valè, valè, valè nèg la se nan chanm y ap dòmi, w ap di de chanm. Non, chanm ou oblije, se sèl ou menm nan chanm ou oblije dòmi, sa pou fè de. Ok. Imajine w ap viv avèk mennaj ou, gen yon chanm, yon salon, yon sal a manje, kounye a ou Oh yeah, ou bon. Yon zanmi rele w, li di konsa, monchè, èske w ka pran m? Ou pral mande, ou pral poze madanm ou kesyon, èske ou ka pran m? Lè w di la, ou poukò, nèg la di w non, mwen menm madanm a de timoun. Kyèt. Piti, si sa pa ayisyèn, se yon pwoblèm. Si fanm nan pa ayisyèn, se yon pwoblèm tou. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Mwen menm, e ma kouzin mwen an, ki se, ki te matant kouzen m nan, paske se ti kouzen m li ye, li di, kareman li di konsa, mat, mari l gen move jan, li pap ka resevwa l. Epi tou li li menm. Ou konprann sa m di w la? Men mwen menm, si si m gen yon fanmi m k ap vini oubyen yon zanmi m, menm si m marye avè w, menm lè w madanm mwen, depi m di moun ap vini, e mwen k pou konnen si m pa vle resevwa l. M pa kè. M pa nan mande fanm si pou m sòti, m pa nan mande fanm si m gen yon zanmi m k ap vini, m ap konnen ke m gen pitit mwen. Wi, m konnen m gen madanm mwen, m gen pitit mwen, m p ap antre yon moun sou li. Ou konprann sa m di w lan? Sitou ke si tifi an kòmanse jèn timoun, sa e mwen k pou konnen l. Men depi m di m gen yon moun k ap vini, yon moun ap vini. Non, non, ou ka toujou pale ak madanm ou, men gen anpil nèg bò isit. Non, gen anpil ni gason ni fi. Ay, jan w kòmanse relasyon, sa e nèg. Yeah, yeah, sa m pral di w, sa m pral di w. Non, non, mesye, gen anpil moun. Tande m di w yon bagay. Ou pa konn. Mwen, mwen, si m gen madanm a pitit, Mwen se sa ke m ap toujou fè yon estrateji pou m wè èske m pa ta gen yon ti kò oubyen m pa ta ka gen yon zanmi ki ka sipòte m. Ou wè anpil fwa, moun nan ka vin lakay ou menm li gate fwaye w, li kraze fwaye w, li koze de dega. Oh wi. Ah gen sa tou. Nan di de bagay li wè. E nou wè poutèt sa, wè si madanm ou di non, li gen rezon. E sa k fè ke si moun nan pa pwòch ou, se pa yon moun madanm ou konnen, l abitye avè l. E sa m di w. Ou menm ou sipoze jije kiyès. Men si moun nan vini ou di l men nonb de tan l ka fè paske ou gen madanm pitit nan kay lan. Men m p ap kite w depòte yon moun ki gen, ke sèl mwen menm li jwenn Ki nan bezwen. Non, ki nan bezwen. Epi tou poutèt sa. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm kounye la sa m ap fè, m ap kite l vini, epi tou m chèche yon kay pou li rapid. Exact. Ou konprann? Sa, e pa tout moun ki gen. Ou konprann? Men an menm tan sa misye ap di la, m konnen gen anpil nèg bò isi an la, menm manman yo pa ka kite dòmi, kite lakay yo paske madanm yo pa dakò. M di yo, m di yo, m gen fanmi m gen konsa, m di yo, kòman fè manman w, madanm ou pa dakò ret nan chanm epi ou gen nenpòt de twa chanm vid lakay ou menn? Ki bagay sa menn? De twa chanm vid, madanm ou man. Sa son lòt sijè. M konnen moun nan ka gen rezon, men se manman m li ye, ou ka konprann. W ap klase manman w. Mwen menm kite m di w. Se sèl Ayiti mwen prale m ap desann lakay fanmi m. Ane dènyè mwen t al New Jersey, mwen desann lakay yon kouzen. Ou konn rezon an? Se paske m pran yon otèl, m pran otèl la, m pa t konn zòn nan, m pran l downtown Newark. Lè m rive mesye, yon otèl 5 etwal men devan otèl la, bagay junky nèt. Oh yeah. Kounye a la, misye li menm k al depoze m la, m di misye kyèt man, m p ap desann la. M wè junky devan otèl kouche, men mwen menm m pral antre nan otèl man. So m di m p ap fè sa. Kounye a misye di m gon chanm viv lakay la, bagay sa yo. Ann al lakay la paske fò w al manje yon bagay, bagay sa yo. Ok, madanm misye vini l fòse mwen rete. Ou wè sa m di w la? Men afè konnen, w abite New York la, tankou Almando, avan la, ou panse lakay ou m t ap desann? Non, m p ap desann la. M ap vin hang out lakay ou, m ap fè tout tan. M ka dòmi. Yeah, tout tan, tout jounen. Yeah, ou ka dòmi, ou gen, yeah. Yeah, ou gen, yeah. Yo, lè w dòmi kay moun nan, pati sa. Non, e mwen menm tou m pa fè l. E si m pa jwenn otèl menm, mwen Indiana, m ka pran l ka yon kouzen m. Ou konprann sa m di w la? Ou wè lè m desann, chak kou m desann, m gen biznis lòt bò an, m lwe otèl mwen, m lwe machin mwen. Dènyeman, m pa jwenn machin, m pa jwenn otèl, m kondwi machin yon kouzen m, m fè aksidan avè l. Si m di w voice misye kite pou mwen, poutèt sa. E kòmsi m pa t janm konn kondwi, e fòt pa m. Ou konprann, misye met yon pressure sou mwen. Jiskaprezan, li gen 1000 dola mwen. M te ba li pou l te ka fè tranzaksyon, pou l chèche yon machin or whatever. Li jwenn kòb machin nan, yo voye l pou li back, li achte yon lòt machin, li poko ban m 1000 dola. But avèk sa, machin, dènyeman m monte, m lwe yon machin pou 260 dola. Ou konprann? M lwe yon shady hotel pou konbyen kòb? Nan kisa m te ale? Nan yon baby shower senpleman. Pou 2 jou. Ou konprann sa m di w? Baby shower. Gen anpil rezon ki fè moun yo pa vle resevwa moun yo lakay yo. Non, men gen de moun ki close ou. Moun nan gen dwa gen yon rezon, wi. Relasyon l te kraze deja pa rapò yon kouzen, yon kouzin. Ou konprann, yon zanmi vini, epi tou e pa t zanmi vre. Li kouche a mari l, li this that a yon nèg li te gen deja, oubyen yon fanm li te gen deja, ou konprann? Moun sa vin pè, li pa vle okenn moun etranje desann lakay li, m konprann. Bon, mesye, fò n Men fon jan pou nan ka sa, se yon lòt ka, se yon lòt bagay. Voye moun nan, y al depòte moun nan, pa le fè ke l pa gen moun ki reponn pou li a, mesye. Ebyen, e sa m di w, sa se yon lòt ka. Mwen menm, depi avan yè m met telefòn mwen sou son, telefòn mwen pa janm sou son. Jis pou lè yo rele m, kenpòt moun ki rele m nan, m ka pick up. Ou konprann? I don't know, man. Yeah. M pa kòman si yo rele m, yon moun ta gon moun rele m pou m di non, non, man. M pa konn kisa m pral fè, ou pa konn kisa pou di moun nan, paske moun Si moun sa depòte, l ap santi ke se fòt ou. Ou menm konsyans ou p ap janm anpè tou, non? Oh, si moun sa depòte w al Ayiti, ou pa pral an vakans Ayiti, non? Si l kontan, l ap kale w kanmenm, wi. L ap kale w kanmenm, wi. E ou pral tounen nan mizè a, wi. Mesye, se te yon plezi, nou fè inèdtan la. Oh, yeah. And so, sitiyasyon ap kontinye evolye, o moman opòten, nou ka retounen fè yon live, pa gen schedule, pa gen tan, pa gen lè. Nou kapab retounen pou nou fè yon ti pale de bagay sa. Piti, se te yon plezi, man. Premye fwa ou vini. Piti se premye envite nou te gen. Te gen lòt, oh, te gen lòt envite. Piti se premye. Non, yon lè fò n bon jan envite, man. Fò n fè yon lòt bagay, ou konprann sa m di w la? Paske e de twa bon jèn gason, bon chèlbè, bon jèn jan, yon lè fò n fè yon lòt bagay, yon lòt live. Ay, sa n ap fè la, nou menm, nou ap fè bagay sa yo enpòtan. Non. Gen anpil moun k ap vin ak enfòmasyon de sa n ap fè a la. Oh yeah, sitou ke moun nan pè pou l pa reponn telefòn paske l pa gen papye, li tande se imigrasyon, ou konprann, li pa bezwen pè pou sa. Sèlman kesyon y ap poze l se èske w rekonèt moun nan? Èske w rekonèt entèl entèl, w ap di wi. W ap di èske w dakò pou resevwa l lakay ou, w ap di wi, epi ok, achte tikè pou li men nan ki èpòt li ye. Yo p ap menm mande w pou adrès, paske w ba l yon adrès, ou konprann sa m di w la. Mwen, m ap viv la, m bay moun yo adrès Indiana, paske pou moun nan tou desann Indiana, Indiana gen ti travay, gen ti, ou konprann sa m di w la. Aktivite Miami li vrèman di pou imigran. E Indiana pi bon. Tout moun pran enfòmasyon. Yeah. But Indiana kòmanse full kounya, m p ap ba w manti. Gen de, yon moun kan rive jodi, demen l jwenn travay, men tèlman gen demann travay, Yo pa jwenn. E cost living nan pi bon lòt bò a. Yes. E sèlman ti fredi an sèlman ou pral jere. Men ti fredi an e pou 3, 4 mwa m kwè. Poko gen fredi lòt bò an kounye la. Yon moun sot Chili w ap pale de fredi Indiana. Non, non, li fredi. Sa gen fredi an gen fredi an gen snow. M pa kwè Chili gen snow, gen nèj. Non, non, men fredi Chili an pa gen heat. Mwen sa pa pral tout. Ya, pa gen heat. Mesye sa yo se de k ap bay la afè kesyon fredi n ap vin di moun nan k sot Chili k pase anba raje a bliye sa. Sa pa Non, moun sa pa menm enterese de sa. Yeah, paske moun nan fè tout jou sa yo, lapli ap tonbe, l ap fini mouye, l ap pran konsa. E pa pa vin anmède l la. Epi mesye, N ap pale ankò. N ap pale ankò. Se te yon plezi. N ap salye tout moun ki te branche la. Boss Schneider Charles, Yolanda Bill Noël. Madoche, Madoche, welcome to USA. Geneviève. Anpil moun, tout moun ki te branche, mèsi. And then pataje. Kontinye pataje li, menm si w t ap gade l, ou vin gade l aprè, kontinye pataje l pou plis moun kapab wè li. And nimewo telefòn sa ekstrèmman enpòtan pou moun ki gen moun lòt bò a, and then just rele nan, yeah, nan 713 857 51 47 pou w ka verifye èske moun pa w la pa lage. Ok, si se Ayiti ou ye, ou te gen yon moun ki anba pon an, li pa rive Ayiti, ou pa tande l tou, ou ka voye yon mesaj, ban m gade nan ki nimewo, m tcheke nimewo yo, n ap mete nimewo yo, ou ka voye yon mesaj and then nou ka eseye rele moun nan pou ou, pou w wè èske, yeah, ou ka voye yon mesaj nan nimewo sa yo. Exact, pou wè. N ap eseye rele tou pou nou di w, ey, men kote moun ou an ye, si l la, m pa konnen. Nou gen anpil bòs ki sipòte emisyon sa la, and then si se pwoblèm tikè moun nan gen, m p ap ba l kay non, nou pa ka. Nou pa di moun achte tikè pou moun nan ki la. Mezanmi, yeah, nou pa ap fè sa, but si moun nan se, li bloke, li pa ka gen kòb tikè a. Nou gen anpil zanmi n ka tcheke and then nou gade sa n ka fè, n achte tikè a pou moun nan, si l gen moun ki pou resevwa l. Donk, se te yon plezi. Mèsi tout moun. N ap retounen demen, mesye. Wi. N ap gade si n ka retounen demen pou n bay update and then pou n wè kisa n ka fè. E pa gen pwoblèm, men nan tou lè ka, pa met mo nan bouch mwen, kowona toujou deyò. N ap pale demen. Bon, kowona, Ok. Alright, mesye. Alright, guys. Alright, thank you.